Bonjou, bonjou, bonswa, sa depann de lè sa w ap tande mesaj sa. E videyo sa ke m fè pou nou la, se yon videyo an emergency, kote ke nou konnen ke gen anpil moun ki t ap poze kesyon osijè de moun ki gen viza yo k soti, oubyen moun ki gen definitif yo k soti. Exchange Helium te voye yon dènye enfòmasyon kote ke l enfòme tout moun sa yo, swa ki gen dezyèm viza yo k soti oubyen moun ki gen definitif yo k soti. M panse ke lè ke nou te poste pou definitif oubyen nou te poste pou pwolongasyon viza sa, nou te bay yon nimewo kontak oubyen yon email de kontak. Ebyen, Exchange Helia, de konsè avèk PDI, de konsè avèk Registro Civil, planifye pou kontakte chak grenn moun sa yo. Men nan lòd y ap kontakte yo, nan lòd ke moun yo papye yo te soti oubyen viza yo te soti. E nou pa gen pou nou fè pyès rezèvasyon lè, nou pa gen pou nou fè ni pou nou ale nan PDI. Yo gen pou yo kontakte nou, swa pa telefòn oubyen pa email. Menm lè ke nou wè ke yo pa janm kontakte nou, sa pa vle di ke yo pa travay sou dosye a. Nou dwe trè vijilan epi pasyan tou. Epi nou dwe toujou prè. Sètadi nenpòt lè yo kontakte nou, yo di konsa ke yo ba nou randevou, nou dwe prezante nan randevou sa. Sa ke pou nou fokis, lè si nou resevwa oubyen yon apèl, nou gen yon apèl pèdi sou telefòn oubyen resevwa yon email ke nou pa konprann, mye vo ke nou konsilte èske li se Exchange Helia oubyen èske se Registro Civil oubyen èske se PDI ki ekri nou. Si pa egzanp nou pèdi apèl sa, nou pèdi okazyon sa, sa ka rive nou, sa tramite a pran tan ke l ta dwe pran. Sa vle di, si yo kontakte nou, yo pa jwenn nou, petèt tan yo te ka pran pou yo rekontakte nou ankò, ka petèt fè nou pèdi plas nou nan lis priyorite ki genyen an. Se poutèt sa, si nou bay yon nimewo, fò nou verifye ke nimewo sa ke nou te bay Exchange Helia lè nou t ap ranpli fòm nan oubyen nan lè nou t ap fè, lè nou t ap aktive Clave Única a, nou dwe bat pou nimewo sa ke nou itilize a, se yon nimewo ke nou itilize, yon nimewo ki an fonksyon. Nan lè yo kontakte nou pou yo kapab jwenn nou, pou nou kapab fè tramite sa. Nou konnen ke nan moman sa n ap viv la, kote ke majorite biwo yo pa ouvri, lè ke nou jwenn yon apèl, lè ke gen yon posiblite pou yo rele nou, yo dwe jwenn nou nan nimewo sa ke nou bay la. Se enfòmasyon sa nou gen an atandan. Nou gen moun ki pral renouvle definitif, si definitif yo pèdi. E pwosesis la se pa korespondans, kote ke nou voye yon email bay Exchange Helia, bay PDI, PDI menm nan ap retounen email sa, e kote ke nou gen yon nimewo de kontak, nimewo transfè, nimewo kont PDI ke nou dwe fè transfè sa. Nou dwe chache enfòmasyon sa sou paj PDI Chile, e nan opsyon ki di tramite, kote ke n ap jwenn enfòmasyon tout tramite ke nou ka fè pa korespondans. Men pou moun ki renouvle viza, avèk moun ki te poste pou definitif, kote ke sètifika definitif yo soti, fòk nou tann ke yo kontakte nou. Anvan ke nou, si nou te gentan peye viza, nou peye viza, nou saka viza, viza estampado elektwonik la. Lè ke nou gen tout enfòmasyon sa yo, yo kontakte nou. Kounye a n ap prezante avèk papye viza sa, oubyen sètifika definitif sa. Nou pa bezwen pase nan PDI. Kote nou rive nan rejistro sivil la, y ap tou anrejistre l pou nou, epi y ap tou fè kanè a pou nou. M swete ke enfòmasyon sa oubyen videyo sa li itil nou, pou nou menm k ap viv nan Chili. Si nou, pa egzanp, ou p ap viv nan Chili, ou gen aksè avèk videyo sa, ou kapab transfere l bay nenpòt moun, bay nenpòt zanmi w k ap viv nan Chili, kote ke enfòmasyon sa, li kapab ede yo. Enfòmasyon sa li soti yè, yè lendi a, ki se 4 me a. Sètadi, m panse ke li vrèman refresh, li ap vrèman itil chak grenn Ayisyen k ap viv nan Chili. Mèsi, pa bliye abone a chanèl la, like videyo a epi kòmante. Mèsi.